Yon gran salitasyon avèk tout fanatik Boul Cho 345 TV. Enben, aprè midi a ankò, mwen prezan avèk nou nan nouvo videyo pou tiraj aswè a ki se samdi 7 desanm 2024 lan. Ben, ou menm ki bezwen enfòmasyon de VIP an, ki bezwen fè kòb met nan pòch ou, ki bezwen al fè koze, ki bezwen boul cho pou al kraze bank zanmi m, se kontakte m nan nimewo anlè ekran an, konsa w ap gen enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone, ok. Epi konsa ou menm w ap ka al fè koze avèk boul nou yo. E aprè midi an la, e tiraj maten an la, nou bingo nan 3 boul, VIP a fè koze, ok. Donk ou menm si w bezwen enfòmasyon, se kontakte m nan nimewo anlè a la pou w antre nan VIP a zanmi m, konsa m ap ka fè w mete kòb nan pòch ou. Ben, ou menm ki fèk tonbe sou videyo nou yo, pa bliye abòne, kite yon like sou videyo nou yo, epi pataje l, fè l rive jwenn plis moun. Lè w abòne, jan m toujou di l, se peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Epi konsa, w ap jwenn tout videyo nou yo, ni maten, ni tiraj aswè. Ben, pou aswè a la, zanmi m, nou gen 4 boul ki prezan avè m sou tablo a la. M gen 4 boul ki prezan avè m sou tablo a e mwen gen 5 maryaj, mwen gen sèlman 3 loto. San m pa pale anpil, an nou antre nan karaktè mwen genyen pou tiraj aswè a la, ki se 7 desanm 2024 lan. Premye boul mwen genyen avè m aswè a la, se 06 e mwen gen 35 15 70. Mwen gen 5 maryaj pou tiraj aswè a la. Premye maryaj nou ki se 30 pa 70 e nou gen 68 pa 04, nou gen 15 pa 04, nou gen 21 pa 06, nou gen 30 pa 60. Nou gen sèlman 3 loto prezan pou tiraj aswè a la. Premye loto nou ki se 540, dezyèm loto nou ki se 970, twazyèm loto nou ki se 529. Enben, zanmi m, se la nou mete yon fen avèk karaktè nou genyen pou tiraj aswè a la ki se 7 desanm 2024 lan. Yon gran salitasyon avèk Dieu Mercier Péral k ap swiv nou depi Mibalè. Enben, zanmi m, meyè fason pou w gen enfòmasyon de VIP an se kontakte nou nan nimewo w wè ki anlè ekran an. Konsa, w ap gen enfòmasyon de VIP an. Epi ou menm, kite yon like sou videyo nou epi kòmante. Di nou kote w ap swiv nou nan videyo nou yo. Epi pataje l, fè l rive jwenn plis moun. Yon gran mèsi a ou menm ki te rete jiska lafen videyo a ansanm avèk nou. N ap di w yon gran mèsi e fanatik Boul Cho 345 TV al fè koze. Bye.